Selon enfòmasyon ke nou genyen, pa t gen pyès papye ki te siyen, pa t gen dokiman ki te siyen. Se te yon Alex ki te kwè nan pwojè a, paske nan epòk lan tou, potko genyen Zafèm ki gen la. Sa vle di se pa t yon djaz ki te gentan kanpe, se te pwojè a ke l te ye, tout moun te konn Reginald, te konn Dener, men. Nan ka sa, ti mesye yo bon sou li. E lojikman, alò, ban m ba w kisa l ye egzakteman. Lajan bay an 2019, epi de 2019, lè lajan fin bay, sosyete pwojè Zafèm nan, tankou m di w, an 2020, misye pral genyen pou l fè yon deplase. Misye pral gen ti pwoblèm li pou l jere, misye pral fè yon deplase, misye vin pa t ko twò twò prezan. E men kote misye te ye an, malgre restriksyon ki te genyen oubyen malgre prezans ke misye pa t gen twò fasil sou tèren an, misye te kanmenm eseye rejwenn ekip Zafèm nan oubyen Dener Ceïde de twa fwa pa semèn, selon enfòmasyon ke n gen pou fè ti pale avèk Dener nan fason pou l rasire ke misye li la pou Zafèm e pou wout lan kontinye ansanm avèk Zafèm. Men de lòt kote, pandan apèl sa yo ap fèt, misye gen yon ti frè l ki deyò tou, ki rele Joshua, ki te pase nan emisyon nou an. E misye ap resevwa des appels de Dener tou, selon enfòmasyon ke nou genyen, ki, bon, m pa pral di ap met presyon, men ki ap manifeste enterè ke l ta genyen pa rapò avèk lòt moun k ap fè Zafèm des approches, puiske Alex Toby pa twò prezan, men ta gen de lòt moun ki petèt ap pwofite de absans misye sou tèren an pou koutize Zafèm, pou fè des approches. E lè misye pral petèt gen plis libète pou l sòti, pou l fè sa l gen pou l fè, misye pral repale a nèg yo ankò. E la nou an 2021, sa vle di de lè misye pa t disponib la an 2021 an, gen anpil bagay ki di, e m panse sa pral vin kreye yon ti pwoblèm, pral vin kreye yon ti fwa nan relasyon an. Sa vle di, lè nèg yo retounen vin pale ansanm a misye, li sòti de Alex Toby ki te premye moun oubyen pami premye moun ki te envesti 50 mil dola lè pwojè a te just yon pwojè, avèk yon Alex Toby ke nèg yo pral di monchè finalman se yon bal m ap ka ba ou. Paske lè misye te bay lajan an se si ke pa t gen yon papye ki te siyen men. Sa vle di 50 mil dola misye a se. Yon bal m ap ka ba ou se. Non, èske 50 mil dola se pou yon grenn bal? Se echanj lan. Se te pou sa? Se sa ki lye. Men o debi, se te yon nèg ki, malgre pa t gen papye ki te siyen, men si nèg la envesti 50 mil, li te fèt avèk espwa ke li reprezante Zafèm, omwen sou Monreyal. Men ou pa ka reprezante Zafèm pou jis pase, yo pa ba w tit, yo pa di w anyen, ou pa siyen papye. Epi anndan tèt ou, ou panse se ou menm ki sesi ou sela. Nèg yo se lajan yo t ap pran nan men moun a tou pri. Se de nèg ki kondwi al chache kòb la nan yon ti BM li te genyen. Mwen menm kote m chita la, si yon nèg ap ban m lajan, m ap al chache l wi, kòman m fè pa pran nan? Ki lojik? Men kounye a, se kòman ou menm ou bay kòb ou an. Ki kondisyon li ye, ok. Ki kondisyon? Èske se ou menm kounye a la, ou anvi manadjè randevou, ou pote yon kòb la, epi m pran nan men epi w ap mache di nan lari a se ou menm ki manadjè, san m pa ba w, san m pa ba w tit, m pa ba w anyen? Papye, anyen. Ann serye. Men kounye a, kote bagay la, sa w di an li egzakteman fè, li fè anpil sans e misye konsyan de sa tou. M panse ekip Maison Fronton an, nèg yo konsyan de sa. Men kote bagay la vin konplike, e lè yo vin di misye se yon bal y ap ka ba li, misye vin pa gen pwoblèm a sa, paske misye rann li kont ke gon anvi pou yo retire djaz la nan men l, oubyen tout espwa ke l te genyen, oubyen jan relasyon an te ye avan, oubyen pandan kòb la t ap pran, avèk lè kòb lan fin bay epi 2 zan aprè, pa rapò a tout sa k genyen nan espas de tan sa, misye vin wè chanjman an, misye pral dakò bal la. Men kounya la, pral gen antant pou bal ki te sipoze fèt le 26 desanm ke nou tout nou konnen an. Men nan kounya nan demand k ap fèt pou bal sa, kote ke nèg yo ap fè dè egzijans, men kisa yo vle. Tankou yon kontra nòmal, sa vle di nèg yo ap vin jwe pou misye, men sa yo vle, men sa yo vle, men sa yo vle. E misye pral tou di yo tou, e ajoute 50 mil dola ke nou dwe m nan, nan kontra. E se la a, kontra a pral dokimante, 50 mil dola pral dokimante, ke nèg yo rekonèt yo dwe misye 50 mil dola. Misye pyeje nèg yo.